Lanmou pa merite tout sa. Non, lanmou pa merite tout sa w ap fè la. Lanmou pa merite tout sa w ap sibi la, tout sa w ap aksepte la. Lanmou pa merite tout sa. Jodi a, m ap pataje ansanm avèk ou yon sijè ki vrèman delika, men ki ekstrèmeman enpòtan pou m pa di esansyèl. Les limites que l'on franchit parfois au nom de l'amour. Nou toujou tande e menm di ase souvan ke l'amour est plus fort que tout. Men èske sa jistifye la douleur? Èske sa jistifye pou ke ou menm rive pèdi lavi w? Nou pral wè ansanm limit ke pèsonn moun pa dwe franchi, menm si anndan w ap bouyi ak lanmou. Yonn nan limit ke w pa dwe franchi, menm si w renmen yon moun pase lalin ak solèy, se ke w pa dwe rive nan nivo pou w mete lavi w an danje. Tande, aksepte rete ak yon nèg ki vyolan, se mete lavi w an danje. Yon nèg ki ti krik ti krak, se bat ou e menm rive mete w twa ka mò au nom de l'amour, ou rete ansanm avè l. Krik, m konnen yon nèg an Ayiti ki bat yon fanm yon lè jiskaske fanm nan endispoze. E sa k pi rèd la, fanm nan pa t ret ak nèg la pou sa non. Nèg la ret ak fanm nan ankò. Gen kote yon gason antre pou foure men w pou yon fiy, se mete lavi w an danje egalman. Ou renmen ak dam nan, depi nan menaj, papa pa vle w, papa di ke se sou kadav li pou pase pou w kapab pran pitit fi l la, ou kontinye renmen pi rèd. Pou bon jènjan oubyen lanmou m pa konnen, ou chwazi, ou deside pran yon dam nan men yon mechan ki poko pare pou separe, w ap jwe ak lavi w monchè. W ap mouri, lanmou ap rete. Tande, lanmou se yon bagay ki dwe pote lakay yon moun apèzman, li pa dwe pote tansyon, li pa dwe pote anksyete. Si lanmou ke w ap viv jodi a pote plis strès ke serenite, si lanmou ke w ap viv jodi a pote plis pè, li pote plis sikatris nan kò w, li oblije ke w ap mache lakay bòkò pou mete sou ou de tanzantan. Si lanmou ke w ap viv jodi a oblije ke ou mache avèk yon zam oubyen kèlkonk w ap veye anwo, w ap veye anba, li pa lanmou. W ap mete lavi w an danje. E sèl bagay ke m vin di w jodi a, ou wè tout sa w ap fè la, lanmou pa merite tout sa.